Bon bagay pou di. Jodi a, tou di. E vre, m te di m ap di w bagay la vre, men ou sispèk ou wè jan m ye, ou wè m toujou tris. M gen yon bagay, ou konnen, e te mennaj mwen. Kounye a l nan prizon. Sa k fè l nan prizon? Men yo akize l yon ti dam ki genlè t al ba l fè yon bagay pou li, genlè ti dam nan renmen l. Kounye a la, lè l al fè l pou li, li mande l pou l kouche l, li pa dakò. Lè l rive lakay li, li te fanm lakay li epi li di wi, pou l fè kadejak sou li, kounye a yo vin arete l. Ah, ou si? Se akize yo akize l? Wi, men ti demwazèl la pa janm konnen kisa Wood te ye pou mwen. Kounye a la, lè li wè m, li esplike m bagay la byen, li di m men ki fason. Kounye a la, mwen menm lè l fin esplike m, m te al lakay li a, m voye m ale. Men m gen yon plan pou m libere Wood kanmenm wi, paske m gentan konn kijan tout bagay ye. Ebyen oke, gade kisa w ka fè. Men ou konnen nèt? M konn, m konn ti demwazèl la. Dènyèman yo kidnape l la, wi. L ap rete la, te di m gade. Ban m rele Jakito. Bay nan lari m ye. Nan lari m ye wi. Oh oh gade radòt. E kòb ou m te peye w wi. Bon m di w e nan lari m ye, fò ta fè w jan pou lage l pase gon yon gwoup bandi ki vin ban m presyon lakay la epi y ap mache chèche m nan forè a. Yon gwoup bandi ki vin ban m presyon. Ebyen ok, w ap fè yon jan kanmenm pou w al chèche l, fò w fè yon jan pou lage l. Ah, m pa konn sa w ap di m la, fò w fè yon jan w lage l, paske m te peye w kòb ou deja. Wi. Antouka, fè yon jan kanmenm, m ale. Wi. Ah, na gentan pale bay sa. Mi dakò. Mesye, ki tenten manzè ap vin pale m la kounya? Vin pale m pawòl de lòt baz ki lage nan gwoup la. Manzè genlè pa konn moun non menn. E Bondye fè nou la, nou tande nou menm. Nou tande kounya n gen moun anfas nou. N a vin mennen kò nou kòm krab nan forè a, tande. N a pa al konn kijan n ap mache nan forè a. Dayè tou, Bondye fè nou gen nan men nou. E, wè poutèt jan manzè pale a, al jere ti manzè andan mwen, ti manzè n te kidnape a. Ba l bon sèvis wi. Ou wè la, nan forè a la, n pral mete nou danbang. Jamè dodo. Ou wè sa k make nan do m nan, jamè dodo li ye, ou wè? Gade byen pou w wè. Gade byen pou w wè sa k di a, jamè dodo. Ou p ap janm dòmi. Tande sa m di w la wi. Ou wè nan forè a, e nou k mèt li. M avèti w deja, n pa nan forè a la. Konn kijan w pral mache nan forè a, tande. Tande sa m di w la? Lè n fin rache zong li, li te mèt se yon plim je l nou ta sipoze senyen. Nou gen pou n rache tout sa l yo nèt. N ap kraze yo pwòp a razwa. Tchèk mesye, an nou li bal. Se genlè bay bon sèvis dèyè a. Ba manzè bon sèvis wi. Ba l bon sèvis? Ou kwè sa? Ou pa wè l gen ti souf k ap bat menm? Li nèt. Pa gen bat ankò, monchè, vye kò a ka pran ankò. Ok, sonje slogan nou. Jamè dodo. Sa w ap di a pou sa m ti pral gade sa w ap di a. Men gade, ban m di nou, sa e ti rès kò a k rete kounye a. M kwè nan ou wi. M kwè nan ou anpil. Kwè men, yo ta ban nou misyon pou vye bagay pa nan baz la konnen vyann pa nou. Pa nou sove pou li ankò. Ban m di w. Apre sa, m pral ba w nimewo piti an pou w ka rele l, pou l fè djòb la, pou l al lage l nan kanal la dèyè a. Ebyen ok, n ap jere sa. Kèt mesye. Piti a vi bay bon sèvis wi. Pral panse pou misye anpil. konprann misye byen. Li anvi bay bon sèvis. M pral met nan men l tou wi. M pral chanje sa k nan men l lan. M pral ba l bagay serye. Ay. Ritzy. Wi. Alo? Wi, alo? Bonjou, ou fè travay la? Ki travay li ye la? Ou lage l la? Oh, men m te gentan lage l nan kanal la pou ou, wi. Oh, men sa fè m bay sa ou fè ke m sa m bezwen nou paske m an danje paske yo lage. Je suis désolé pour toi. Sa m pral fè? Je suis désolé. Kòman sa? I'm sorry, je suis désolé paske elle est morte. Non, m pa pran bagay sa lanmò non, li pa bon pou ou. Kounya m pral fè koze. Ou pa ka di m, ou pa ka di m li mouri, èske m te di w li mouri? Ay, je suis désolé madame.